Bondye beni nou. Kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou anpil deja konnen l. Se Salmis Dèdè. E nou pran yon gran poz paske sa fè lontan depi nou pa lage aktivite sou chanèl nou an. E n ap di w se pa dekouraje nou dekouraje. Se akoz de evenman, pandemi an k ap fè ravaj nan mond lan. Nou konnen gen kèk kote ki mye, men se pa tout kote. Gen anpil kote ki toujou an boulvès. E, n ap fè Bondye konfyans, n ap toujou kontinye priye, nou kwè ke Dye p ap kite sa konsa. Lè tout bagay reprann yo, n ap vini avèk de pwodui pou nou kapab kontinye travay pou ou. E n ap di mèsi avèk ou menm pou pasyans ou. Paske ou pran pasyans pou nou, e ou toujou rete konekte ansanm avèk nou. Gwo remèsiman avèk chak moun ki abòne avèk chanèl nou an. Nou remèsye w anpil, Bondye beni w. E n ap di w p ap regrèt, paske chanèl sa nou kreye l pou nou kapab travay, pou nou mete aktivite sou li pou Bondye. Se pou Bondye n ap travay. E n ap di w, n ap kontinye fè Bondye konfyans paske nou konnen sa p ap ret konsa. Bondye gran, li kapab chanje tout bagay. Epi ankò nou vini pou n anonse w yon nouvèl. Yon bòn nouvèl n ap anonse w. Bòn nouvèl la se message de la repentance et le retour de Jésus-Christ. Paske nou jwenn gen moun k ap viv, ki pa konn kijan y ap viv, ki pa gen yon plan byen detèmine, ki pa panse. Moun nan jis wè l ap viv, li viv pou viv. Moun nan pa imajine, l pa panse. 99 pousan moun sou chak 100 pousan nan mond lan rekonèt Jezikri te vin mouri pou limanite. Apre 3 jou li resisite. Apre sa, li monte, li monte adwat Papa l. Li chita adwat Papa a, l ap renye ak otorite. Li gen tout pouvwa nan men l. Li gen pou l retounen. Lè l retounen, pa sou tè sa l ap vini. L ap ret dan lèzè pou l vin chèche legliz li a. Chak moun k ap viv sou latè, ou dwe konn pou ki w ap viv. E ou dwe konn nan ki kan n ye. Tout moun konnen wayòm nan divize an de. E se pou sa ke nou gen pou n vin fè deba sou retour de Jésus-Christ. N ap pale epi de retour de Jésus-Christ. E sa k fè nou di w se yon anons n ap fè pase la. N ap fè de videyo pou nou bay mesaj la. Mesaj le retour de Jésus-Christ. E kòman n te vini, kòman n ale, kòman l ap retounen, kòman ke pa ret tan ankò. E nou pral pale avè w plis de Matthieu chapitre 24. Nou pral wè ansanm avèk ou. Mèsi avèk ou menm ki deja pataje videyo sa. Nou pa vin pou n fè anpil pale. Alò se remèsye nou vin remèsye w epi nou vin di w se pa kanpe nou kanpe, se akoz de evenman pandemi an k ap ravaje mond lan ki fè nou pran yon poz e nou pral kontinye travay pou nou vin avèk de videyo e mizik. M konnen nou renmen konpa anpil e nou menm se konpa Bondye ban nou kapasite pou n respire. Ou mèt tann nou, pa dekouraje, kontinye e pran pasyans ansanm avèk nou. Epi nou di w mèsi ou menm tou ki pa t ko abòne ki jwenn videyo sa ou pral abòne avèk chanèl la. Ou pral kontinye swiv avèk nou e w ap pataje l bay fanmi w, zanmi w pou yo kapab abòne, pou yo kapab swiv aktivite nou yo. Nou di w mèsi. E mèsi anpil. Avèk nou, Salmis Dèdè. Bondye beni w.